Tenten sa menm, depi jou n ap fout dòmi menm, pou gran jounen an vini menm. Menm vòlò nou poko fout al vòlò jodi an menm. Gade sa wi menn. Dòmi, m fout fò men tankou. E pa moun ki vini menm, e pa moun ki vini. M fout plede dòmi. E fout mwen menm. Yon ras menm jodi an menm. M fout ap dòmi depi m maten, mwen fout di bon lanmi grangou an fini. M fout ou se fini. Nou vòlò men nou konn kote nou pral vòlò. M reveye a yon grangou. Ou reveye a grangou. Kounya w vin pou fout reveye a grangou menm. Mwen m ap fout chache lòt moun mwen pou m vòlò men nou pa fout konn vòlò tou menm. Ou pa konn vòlò tou. A kiyès m ap vòlò? A men, lè sa w a fout aprann vòlò, m ap fout plede moun vòlò pa janm konn vòlò. Kijan, avan yo fout fè yon manje ki. M ap gade sa. Oh men sa e mwen. Sa e mwen pa pè. Sa e mwen pa pè. Lè nonm nan ta fout kouri dèyè m a baton bon bebe. Eh! Ou pa wè lè nèg la kouri dèyè m nan. Ou wè m rete m fè sa konsa. M rete fè konsa. Sèlman, sèlman m ap fout on pyè sou ou tande men. Lè m te di, lè m te di, lè m te di pou an nou bagay la. Lè m te di an nou pou ki jan sa e mwen pa fout. M fout pran grangou deja. Non men an nou kite bagay mezanmi. Maten an ki kote n ap? Non, anba menm kay madan Sizè a menm. Maten an m wè y ap sot fè machin wi menm. Ou wè yo kot vyann? M pa konnen, gon gwo ti sant nan men konsa menm. Sa ki gen de manch? De manch kenbe nan men. M wè l ap degoute dengo m pa konn kisa non. Ah, Nou sou yo. Wi, m pa ta al mande. Si n al mande, y ap ban nou yon ti kal. Pito nou met may nou vòlò l pito. Nou pran tout chodyè a nèt. Tout chodyè a. Nou pral a yon sak. M ap ret nan fenèt la konsa. Mwen di mwen m ap antre. W ap antre epi m ap desann. W ap plonje l bon mwen, epi m ap rale. Ah men, ou fout kòmanse konn vòlò men. Sa nan kyèt men m pa konn si w fò konsa nan. Nou gon gwo sak wouj la. Men, ah men an nou tou ale nou men. Ah nan. N ap pran yon chita la tou. Nou fatige men. Ann ale men nan jwenn bagay nou manje. Yo men, an nou tou. M santi m fatige men chita. Kisa byen chita, mwen kè m cho wi men. Ep, tòk defo. Men ki dyèl la men nou pa. Defo. Ansanm kounya. Ah men monchè gade sa monchè. Ah nou pral vòlò ansanm. E konpayèl vòlò nou ye wi. Oh shit, kèt. Mwen rayi gran si m avanse la men. M sonje sa k pase m nan e mwen menm m p ap ret konsa mwen menm. Paske m gentan konnen m frajil pou tèt. Menm mwen menm m pè tèt mwen gen dèfwa m rete menm. Enwen, avanse men m ap pati bagay sa yo, m pral jere afè madanm mwen menm en. Gwo vakabon kenbe m menm misye kenbe m wi. M pa ba w manti misye byen bat mwen wi menn. Oh shit e. Fò m jere sa menn, fò m mèt misye vwa se mwen m se nèg ki pa janm dòmi avèk kou pou moun. E fò m jere sa mwen menm. Enwen, kisa m ta fè la pou m jere sa, di mwen. Gon vakabon, enwen, sa k pase? Li gon nèg m konnen k rele Tòg Defo. Tòg Defo yo di misye pa manyen anyen frèt nan zòn nan. Gon towo k rele, a m bliye vye non sa. A vye non varye, a vye non varye. Enwen, kòman misye rele ankò bagay sa? Di mwen. Gate sa. Oh shit, non sa bon misye ka gate sa mwen. Non, tan n ap pale a la misye al jere sa mwen. Bon, te mwen, fò m ta al kot nèg yo wi menn. Bon m al gade mwen si m ka fè, si m ka al kot. Suspicion beat la. Madanm mwen voye ti frè l la vin. Mesye, mesye, mesye. Mesye, se yon bagay m bezwen la, mesye. Se yon enfòmasyon m bezwen nan men w la. Paske M pa pral vòlè, m pa pral vòlè kote gen anpil moun non. Mesye, tande sa m di nou byen, mesye. Tande, tande. Èske pa m tande yo pale de yon nèg ki rele Gate sa ansanm avèk Chòv? Èske e nou menm, mesye? Nou pot manje pou nou menm. E nou menm wi men. Se pa manje m pote mesye. Kote yo pral vòlè? Yo di nou vòlè, yo di e gwo vòlè nou ye, men pa bay vòlè. Nou vòlò men nou pa pral vòlò kote gen anpil moun non men. Pou nou fè mwen mesye. Ki misyon? On nèg ki bat mwen mesye, ki bat mwen byen bat mesye. Ah! Bagay nou nèt! Bagay nou, e sa nou fè? Nou te gon on kou anba men kote nou te ba yo an te menm. On karate nou. Sa nan ka jere sa mwen mesye. Wi, men se konsa nou, se konsa menm. men nou ka avanse zanmi. Ann mande misye 2000 dola. Ti misye ban nou 10 dola, pa byen. 10 dola, 2000 dola pi. 10 dola pi bon. 10 dola, men 2000 dola, 25 000 dola, men. Avèk 10 dola. 10 dola nou. Ban nou 10 dola, men. W ap ban nou 10 dola. W ap ban nou 10 dola. Fò nou fè misyon anvan m peye nou. M ap fin fè misyon, epi misyon akonpli, epi mesye men kòb nou. Kòman n ap jere sa mwen mesye? N ap jere w. Mesye, m bezwen nou antrene m mesye pou nou ka voye m bat nèg la mesye, paske mesye poko pou mesye. Èske n ap ka antrene m pou nou voye? Koute, sa nou fè menm. E sa nou fè menm. Ebyen mesye moutre m non kòman pou fè. Sa e misye, epi w ap di, e se yon ti bandi w te fè. M pè kou wi mesye, epi kò nou konn kou non. E pa kou bat n ap moutre w kou an bat nonm nan men. W ap di, epi w ap. E ou adrese l konsa, ou fè sa. Epi w ap. Epi ou fè konsa. Epi ou fè konsa. W ap. Ou fè l konsa. Ou bezwen touye misye. E pa touye, touye misye, e pa touye, touye.